Prezante nou Stéphane nan kèk segonn. Stéphane se yon rapè, yon chantè e yon konpozitè, fotograf e videograf tou e yon kretyen, yon moun k ap batay a lavi. Ki laj Stéphane? Oh! Gade misye. Moun isi pa bay moun laj yo non papa. Yo toujou di pou moun pa manje yo. Bon, mwen kwè m fèt nan ane 97. Ou pale nou de anpil branch, videograf, pwodousè, chantè, pou n site sa yo sèlman. Nan tout branch sa yo, kisa w itilize pou w viv? M pa vrèman itilize yo pou m viv non, paske yo pa vrèman ban m mwayen pou m viv. Sa, m touche kèk ti bagay ladan se fotografi a. Di nou kèlke atis ou pwodui deja. M ap ba w 3, e premye a se LG One, Vin Meredith ki se Noah epi Brennan. Ou fè beat, ou gen studio? M gen studio men m poko konn fè beat. M poko. Konbyen tan ou gen nan mouvman an? De 2014 a 2020, m kwè sa fè anpil tan. Ki pi gwo pwogram ou jwe deja? Tèlman gen, tèlman gen ban mwen. Ki pi gwo pwogram m jwe? Bon m ap ba w youn. M jwe youn avèk ansyen gwoup mwen Young Cushion ki te fèt Juvena. Ki te fèt Juvena. Ak ki gwo atis ou ta renmen featuring? Pi gwo. Nan mond evanjelik oubyen nan mond chen may la? Piske w di m ou se kretyen, m panse evanjelik. Ok. Salil Lira. Salil. Maestro Salil. Ou renmen fè spò? Ki espò prefere w? Bon mwen, m renmen fè spò, men m branche foutbòl paske yon bagay tout moun pratike. Kisa w plis bezwen nan moman an? Kisa m plis bezwen? Kesyon sa m bezwen poze menn. Li kòmanse pa LAJAN. Lajan klè, lajan m bezwen. Ta fwa 3. Oh. 3 fwa 3 oubyen ta fwa ta? M pa konnen jan w poze kesyon an. Repoze l mwen. Ta fwa 3. Non, sa e pa yon tab. Sa e yon dimanch w ap pase. Si e te 3 fwa 3 m t ap di w bay 9. Nou va fini la. Lanmou te andikape, nou fè l mache. Lanmou te soud, nou fè l tande. Yeah, tout sa pa renmen n yo pase. Nou menm, n ap fè de kabès. Menm si yo ta renmen nou kraze. M konnen chaje edès k ap veye pou n tonbe. Men lanmou n pi fò, l ap pwogrese. Kite m renmen w san patipri. M pa bezwen konn si w pa tifi. Sa m konnen m renmen w. Sa m konnen m bezwen w. Kite m mennen w lwen. Ann ale byen lwen. Pou n al rekonstwi yon bèl vi. Kite m mennen w kote lanmou.